Hey! Sa k ap fèt tout moun, sa k ap fèt tout moun, se KCY Studio. Nou gen ansanm avèk nou Maestro Emmanuel Jean, ki aktyèlman la, ki ap adore ansanm avèk nou. Nou tout konnen m deja, mwen se Salmis Fanmi Juda, e nou konn abitye wè entèvyou sa yo sou kanal YouTube lan. So se sa Bondye mete nou fè nan milye evanjelik li, pale de rien et de tout ansanm avèk sèvitè li e sèvant li nan Kris. So brèfman, sa e mwen menm. Men jodi a la nou la pou yon moun ki si espesyal. Alò nou konn abitye tande vwa m deja, men se yon moun ki si espesyal. Se yon gran kibòdis, talè a nou te tande l la ki t ap desepeyize la a, ki t ap fè nou, bon, m panse ke jan w t ap jwe a la, yon ti bebe te kapab dòmi. Yon ti bebe te kapab dòmi nòmalman. E se konsa wi nan espri a, lè espri a ap aji, li pran kontwòl nou, l ap ba nou de seri de fwi. Bon, brèf, twòp de mwen, an nou pale de ou. Èske ou kapab di piblik lan enpe de ou, esplike tèt ou, tou sa, yon ti senp byografi de ou menm? Ok, mwen salye nou. Mwen salye tout fanmi KCY. Mwen salye DG nou, Salmis Famus. Non pa mwen se Maestro Emmanuel Jean. Mwen aksepte Jezi deja. Mwen se yon sèvitè Bondye k ap travay nan èv Bondye, nan ministè mizik, adorasyon. Nou se yon selibatè, nou ap travay nan ministè, nou se mizisyen. E se travay Bondye rele nou nan ministè pou nou travay. E nou tèmine etid klasik nou, e nou te ale aprann de metye pwofesyonèl. Mwen ap viv Sendomeng. Nou la pou nou travay pou la glwa de Dye. Amen mon frè, amen. Ok, ok, ok. Bon, sa vrèman bon wi. M tande ke ou konprann ke ou tèmine etid ou, tou sa, e ke ou fè de seri de etid nan mond mizikal la. Se kesyon sa, jan l pral frape w la, petèt ou konprann ou kapab rive, ou kapab kòmanse pre pou rive lwen avè l. Men nou bezwen mete w alèz, se lakay ou ye, KCY Studio, Salmis Famis Juda, KCY Studio ki anba banyè Oh What Love Ministries. Nou gen yon kesyon pou ou vrèman brèf. E nou konnen ke depi lè n timoun nou tande pawòl de yon pakèt pratik nan antre tèm relijyon. Sa vle di ke nou tande gen kristyanism, nou tande gen gon lòt ki rele krishnayism tou wi. Gon lòt ki rele boudism, genyen vodouyizan, gen gon pakèt, gen menm franmasonri e ot. Yon kesyon, pami tout pratik ke w leve, tout liv ke w li, tout istwa ke w tande depi lè w gade w anba yon syèl ble, kòman fè se wout sa w chwazi? Yon wout pou swiv Kris. Ok, se yon bèl kesyon. Mwen menm, depi tou piti mwen leve, mwen jwenn paran m kretyen, papa m se e manman m se legliz yo mennen m. Depi, ban m di, depi nan vant manman m, y ap priye, se legliz y al avè m sou montay. Lè se manman m, sonje manman m te konn mete m chita pou l ap esplike m kòman, ki kote m sòti pou m rive la. Mwen se yon moun ki dwe pran levanjil la pli o serye. E depi mwen leve, mwen jwenn manman m, paran m legliz, jiskaske m, nan vant manman m, jiskaske m fèt, al legliz, al lekòl. Se travay, se ale chante, koral timoun, fè solo. Sa vin fè ke mwen pa gon ide, tankou pa gon anvi pou al chache soti nan levanjil la al nan lòt mond, oubyen al nan lòt relijyon. Pouvi ke depi a la baz, depi lè m piti, manman m te gentan endui m, oubyen ki te gentan enjekte yon lespri ki, lespri de Dye, Lespri Sen an, ki kondui m nan tout verite a. Sa vin pèmèt ke mwen rete, pa gen yon. m pa ka, pa gon lòt fòs ki ka rale m sòti. Mwen tou konekte, mwen tou rete, jiskaske mwen vin pran desizyon pèsonèl mwen, m dakò aksepte Bondye, paske anpil de fwa, gen anpil timoun, akoz yo fèt nan levanjil, yo di, a, pouvi ke m fèt nan levanjil, mwen tou ret la. Non, se pa, yo pa konsa, ou dwe, menm si ou fèt nan levanjil, men ou dwe pran yon desizyon pèsonèl, gen yon desizyon pèsonèl ou dwe pran pou ou dakò remèt Jezi lavi w epi pou Sentespri a abite nan ou epi pou travay, paske yo toujou di, le salut est personnel, le salut, sali a se pa manman w ak papa w ki ap ba ou l, manman w ak papa w pa ka sove w, men se ou menm ki dwe pran sali w an men pou travay pou avanse. Se jiskaske mwen grandi nan ministè, n ap travay pou la glwa de Dye, pa gen, menm si kèlkeswa kote m ta pase, pa gen okenn relijyon Temwen Jewova, pa gen okenn lòt relijyon ki ka rale m sòti nan kote m ye a, paske manman m te gentan mete m yon baz, m te gentan nan yon baz, gen yon baz ki te gentan fèt nan mwen, sa vin pèmèt ke mwen pa ka dewoute, mwen pa ka sòti, mwen ap rete la jiskaske mwen mouri, jiskaske Bondye fè apèl avèk mwen. Amèn, amèn, amèn. E tout sa w di yo se de seri de bèl bagay yo ye wi. M pa t vle dekoupe w talè apre nou t ap pale. Sa vle di ke pa gen anyen ki ebranle w sou wout la. Wè sa w sot di a se yon pakèt afè. Paske yon moun ou gen dwa leve nan levanjil, ou gen dwa vin jwenn paran w avèk fanmi w, tout moun nan levanjil epi ou santi ke bon se nan vodou a ou bon. Konsa w gen dwa santi se bon. E nan menm Ebre Izrayelit ou bon tou. Sa vle di ke gen yon bagay ou di la, ou di Temwen Jewova, sa vle di, m bezwen sa pase pou odyans lan. Nan sans nou di an, sa vle di nou vle di ke mach li pran an, ki se Legliz de Dye. Sa vle di, li Legliz de Dye. E sa vle di, an lòt tèm, nou kapab di, nou nan levanjil wouj. Nou nan dife. E nan dife nou ye nou menm. Nou dakò pou Bondye pase nou nan dife a. E se pa di nou di lòt moun yo, tankou mòmon. Mwen menm k ap pale a, se nan mòmon m batize. Ok? So sa vle di ke, kisa ki plan Bondye, se pou tout moun vin jwenn li. Nou konnen nan Apokalips gen 7 lèt, 7 legliz. So nou pa vle pase sa pou nou di ke lòt yo pa bon non. Men se Kris la ki enpòtan. Ebyen mon ami, mwen vrèman kontan. Rete la, paske monchè, ou nan bon bò a. Amèn. Ok, Apòt Pòl, Pyè e Jan. Ki, nan 3 moun sa yo, kiyès ki ou pi prefere? Ki pi pwòch a ou menm nan etid biblik ou? Apòt Pòl, Pyè e Jan. Bon, m plis renmen prefere apot Jan paske pou relasyon avèk Jezi, nan disip yo se apot Jan te pi pwòch Jezi. Se sa fè Jezi te pi renmen l, se sa k fè ou te ka, alò, paske lè w wè Jezi, ou prèske ou wè Jan. Lè w wè Jan, ou wè Jezi paske yo pwòch. Lè Jezi yon kote, apot Jan konn souvan renmen mete tèt li sou zepòl Jezi, se sa k fè mwen, sa mwen renmen nan li, se a entimite li avèk Bondye, se amitye l avèk Bondye, se sa k fè mwen retwouve m nan apot Jan. Ok, m ta pral mande w pou esplike m poukisa, men w gentan fè l. Bondye beni w. Amen. Hillsongs, Kirk Franklin, Travis Greene. Kiyès ou pi pito? Mwen renmen Kirk Franklin paske pou gospel, paske si mwen travay nan nivo gospel, koral, paske mwen se yon maestro koral, mwen travay nan gospel, mwen leve nan milye gospel, mwen tande mizik gospel, sa fè Kirk Franklin se atis prefere m nan gospel. Ok, so jodi a se 31 out 2025. Gen anpil bèl mizik sou rezo a. Nan mòd, paske nou sot ap pale de Kirk Franklin, bagay sa yo. Men nan mòd ayisyen an, ki mizik ki pi rive sou ou, ki atis ki pi rive sou ou nan moman la ke n ap pale a? E ki pou rezon? Ok, nan moman n ap pale a, si se Kesyon an gon jan li elabore. Paske si se atis ki rive sou mwen, m te ka di, paske mwen menm m gon mentò, m gon moun m ap swiv, se Salil, Salomon Lira, se li mwen swiv nan vokal. Paske mwen menm mwen chante, m pa sèlman jwe mizik, mwen chante nan vokal, nan rif l ap fè yo, amonizasyon yo, nan aranjman vokal yo, se li mwen ap swiv. Mwen toujou renmen tande l, e renmen tande tou e seminè syans l ap fè sou vokal yo. E li chante byen tou, m renmen mizik li yo, rive sou mwen. E nan fanm, nan atis fanm yo, mwen, Wiliadel, Wiliadel Denervil rive sou mwen, Loutchina Decius rive sou mwen pa rapò avèk mizik li yo. E Valley Sisters. Non, ba nou yon sèl, wi. Valley Sisters. Yon sèl ou ba nou. Ah wi, se mizik li ki ap fè, ki rive sou mwen, se Kòmandan. Se mizik sa ki ap fè la une, e mentnan nan. Men poukisa ou renmen mizik la? Èske se pou son an? Èske se pou pawòl yo? Pawòl yo, Videyo a? Pawòl yo, tout ansanm lan, e ki pèmèt ke mizik la, paske yon mizik, lè w ap fè yon mizik, yon videyo, ni imaj, videyo, pawòl yo, tout ansanm sa yo pèmèt ke mizik sa rive sou moun nan, li fè efè li ta dwe fè a, pou li fè l, se pa rapò avèk jan ou travay sou mizik la, pawòl yo bèl, pawòl yo bèl, epi atis yo chante byen, e enstrimantal la tou, li rive sou mwen, e se sa k fè mwen, se li mwen renmen, ki mwen adore nan moman. Ok, mèsi. Bon, nou konnen ke anpil moun k ap swiv Kris se lè dimanch y al legliz, yon bon pòsyon nan yo. So, dimanch maten, adorasyon ap fèt, tout sèvis ap fèt, men ki pati ki pi enterese w? Ok. Pati, mwen menm, mwen ap reponn pa rapò avèk nan ministè pa m nan. Mwen ap reponn pa rapò a ministè pa m, nan pa rapò avèk pozisyon m nan legliz. Mwen menm, pati mwen retwouve m se nan adorasyon. Se la mwen retwouve m, paske sitou lapawòl Bondye di, sitou pati mwen retwouve m se nan adorasyon, sitou lapawòl Bondye di se nan adorasyon ke Bondye chita. Se lè w ap adore Bondye ke se la Bondye pran plezi, se la Bondye manifeste pwisans li, manifeste pouvwa l, e se la Bondye fè mirak. Se la mwen menm, nan adorasyon, mwen pran plezi, mwen retwouve m. Se lè m ap adore, se la mwen retwouve m. Mwen pa, sa pa vle di mwen vle di lòt bagay yo pa bon, men se. Genlè nou marasa wi papa, se sa m ap di. Se byen, se. Depi lè ou nan levanjil, depi lè w ap swiv Kris, w ap mache ansanm avèk Kris, ki pi gwo bagay ki enpakte w depi lè w nan levanjil, ki ebranle w, ki fè w di, waw, a, gen Bondye? Ok, nou ap kòmanse depi a la baz. E, bon, ann di, nou ka, avan nou rive nan eksperyans pèsonèl, men pa rapò avèk temwanyaj ke manman nou konn ap rakonte nou, de kòman, ki kote nou sòti, ki kote nou sòti pou nou rive la, nou reyalize ke Bondye gran, ke gen Bondye. Pa rapò depi nan anfans, depi lè nou ap, manman nou ap anfante nou, e se yon favè, se yon gras, se yon mirak Bondye fè, paske mwen menm, mwen, depi timoun, mwen, depi nan kay, de pye m sòti, depi nan kay, paske yo konn souvan di se lè timoun ap sòti, se tèt li ki sòti anvan, men se de pye m ki sòti depi nan kay, depi, pye m sòti depi 4, 2 zè, anviwon 2 zè daprèmidi, mwen vin al akouche m a minwi, minwi 1 è. E, aprè, nan kouri al lopital Kafou, e, nan lopital Kafou lan, e pa jwenn, pa gen doktè, e kounye a kouri, Ale zòn minui, yo resi jwenn yon anbilans pou y ale. Malgre se anbilans, se antre l ap antre, epi l ap sot travay. Men se anba anpil pale anpil, oblije, yo dakò mennen manman m ale lopital jeneral. E konnya, sa vin pèmèt ke rive, Bondye fè, te gen doktè k t ap tann nou, san reta, san pèdi tan. E Bondye fè, manman m pouse m, jiskaske li mete m sou tè a. E, Men, temwayaj ki pral genyen, sa k pral etone nou, se akoz de doktè yo te di ke gen de manman ki parèt nan menm fòm nan, menm jan manman m parèt la. Toulè, ni manman ni pitit la mouri, paske ni yo toulè de pa sove, paske e manman m depi nan kay, depi m sòti nan, depi m sòti, sa vle di ke la, Ni mwen te ka mouri, ni manman m te ka mouri, paske tèt mwen ap pouse nan estomak manman m, e ni mwen te ka mouri oubyen nou nan, nou mouri. Men, Senyè a fè nou gras, ni manman m, ni mwen menm nou sove. Sa se youn nan mirak, nan esperyans Bondye fè m fè nou fè, ki pwouve ke li gran, li mèveye, nou pa ka pa sèvi l. Bon, pou nou rive nan esperyans pèsonèl la, Pou nou rive nan esperyans pèsonèl, depi lè nou aksepte Jezi, Bondye, pa rapò avèk esperyans l ap itilize, lè l ap itilize nou nan mizik, paske m sonje m raple m ke pandan m ap jwe mizik, te gen yon moun ki te malad, ki te enfim nan moman, pandan m ap jwe yon mizik nan ap Pak Baran, epi, Moun nan leve, enfim nan leve mache, leve mache, li geri. Bondye fè gras, Bondye pase pa nou, mwen menm, mizik. Fon ti entewòp ou. Ou di pandan w ap jwe mizik, èske se pandan w legliz w ap jwe mizik? Pandan legliz. Pandan w legliz w ap jwe mizik, epi m te anvi di sa wi, pase talè a nan entwo a, pandan w t ap jwe a, mwen di waw, wè mizik sa, s on moun malad li tande l, wè kijan espri a mache. Pase jan w jwe a monchè a felisite. Si kamera pat nan menm la m tap baw on gran akolad, m tap baw on gran lanmen. So sa vle di moun nan li te swadizan èske moun nan te malad? Moun nan te yon parèt enfim, pat ka mache byen. Pat ka mache byen. Men imedyatman ke, paske on di ke la mizik è espirityèl. Mizik la espirityèl, men se si moun k ap jwe l la. Se sakrifikatè a avan sakrifis la. Depi sakrifikatè a Bondye pran plezi ladan l, e sakrifis w ap ofri bay Bondye a, Bondye ap itilize l, li ka opere mirak, li ka geri malad, e fè bwate mache. Imedyatman, m ap jwe mizik la, mizik la enspire nan yon moman ki, yon atmosfè ki an silans, epi Bondye pase pa rapò avèk mizik la, epi. Li geri yon malad. Nan lòt, nan lòt fason tou, ou kapab di yon moun ki pa t ka mache, yon andikape petèt, epi moun nan, ou konnen sa fè m raple nan, e kòman apòt la, wi, Banabas oswa apòt Pòl nan Actes des Apôtres, ki te jwenn yon moun konsa, epi li te di moun nan, swa Pyè ki te di yon moun konsa nan Actes des Apôtres, epi li te di moun nan li mèt leve, li mèt mache, epi. A lenstan menm, moun nan kanpe l mache. Menm espri k t ap aji a lepòk la, se li ki la ansanm avèk nou. Waw! E pito, pandan m ap adore tou, yon lòt eksperyans, pandan m ap adore avèk nan legliz, epi Lespri Bondye desann, e Bondye fè de mirak, de pwodij, e Senyè a aji, e aji pwisaman, pwisaman, li fè de mirak, li opere de mirak, demon ki te posede moun yo, te, gen moun ki te libere de demon, libere de pouvwa satanik ki t ap domine yo, ki t ap fè yo esklav. Men Senyè a fè gras pandan nan adorasyon, nan lwanj, Bondye pase a laksyon. Sa vin pèmèt ke Sa vin fè m santi ke pou mwen rete lakay li, pou mwen pa dewoute, paske m son moun, m son chwazi Bondye. Depi si Bondye chwazi m, se sa fè anyen pa dwe dewoute m, anyen pa dwe retire m nan plas sa ki se levanjil, levanjil Kris la. Se sa fè m ap ankouraje tout moun ki gen lakay Bondye, ki gen yon ministè, ki gen yon travay l ap fè pou Bondye, ou pa dwe dekouraje, pa kite anyen. Pa kite. sa w ap travèse nan moman nan vi w, difikilte yo, pwoblèm yo, fè w dekouraje, fè w bay vag. Men, okontrè, ou dwe pèsevere nan lapriyè, travay de mieux en mieux, menm si moun pa vle wè w nan ministè a, menm si y ap di w se enteresan w ap fè, men ou p ap travay pou moun, w ap travay pou wayòm syèl la, w ap travay pou Bondye, paske rekonpans lan se nan syèl la l ap ye. Bondye beni w. Amèn. Amèn. Ok, bon. Nou pral pase a yon lòt etap nan entèvyou a. Pou just reponn mwen la, m ap ba w 3 opsyon, epi nan 3 opsyon yo, w ap chwazi youn. Ok. Jèn, vèy de nwi e lamantasyon. Antre tèm, imilye w devan Bondye. Kisa w wè ou pi prefere nan toule 3 sa yo? Bon, nan toule 3 sa yo, mwen pito jene. Paske malgre toule 3 prèske siyifi menm bagay, paske lamantasyon, lè w lamante se nan jèn, vèy de nwi, ou lamante, ou se lapriyè ou lapriyè, ou an kominyon avèk Bondye, ou toujou di lapriyè se kominikasyon avèk Dye, men lè m ap jene, paske m plis nan milye m ye, m plis jene ke malgre m al nan vèy de nwi, m fè vèy de nwi, m fè plis fè jèn pèsonèl ke ti lòt aktivite. Alright. Bon, nou ta vle w reponn nan pa anpil mo non. Si w te ka menm itilize yon grenn mo, oswa yon fraz. Depi lè w nan levanjil, kisa ki kenbe w, ki fè w pa janm, m pral lage bonm nan, wi, chite? Ok. Sa ki kenbe m se la prezans de Dye, Sentespri Bondye, epi ministè Bondye konfye m nan. Se sa ki kenbe m, epi se kote Bondye soti avè m. Lè, se, sa pa vle di mwen pa jwenn òf oubyen m pa jwenn tantasyon pou ta retire m, pou ta fè m soti kote m ye a. Men, lè m ap sonje kote Bondye sot avè m, kote Bondye pral avè m, e kote Bondye, sa Bondye pral ap fè pou mwen, pral fè pou mwen, sa fè m santi ke la, m pa ka kite sa, menm si m ta jwenn bagay pou m ta bay vag. Alèz. Men, lè m ap sonje sa Bondye fè pou mwen, sa kote Bondye sot avè m, kote l pral avè m, m di non, m p ap fè bak. Satan, ou mèt fè sa w vle, m p ap fè bak. M prale pi devan, m p ap fè bak, m p ap gade dèyè, se devan m prale. Paske lè m gade, paske lè m, Sentespri Bondye ouvri je m, kote l pral avè m, m di non, pa gen fè bak, se avanse li ye, se devan. Se nan syèl nou prale. E syèl pou nanm nou, lanfè pa, Bondye menm jan otè di, lanfè pa t kreye pou nou, e syèl, e se syèl ki pou nou, se laglwa, se lafelisite. Ke Bondye kouvri w. Se la Bondye ap tann nou, se la destine nou se la li ye, destine nou pa pou lanfè, destine nou se pou syèl. Gloire à Dieu. Bondye beni w. Se sa wi, se sa. M renmen jan w reponn kesyon epi m ap double l avèk kesyon sa wi. A just byen brèf, ki vèsè ke w pi renmen? Ki vèsè ke w pi renmen, chapit vèsè ke w pi renmen nan Bib la? Si w te gen pou chwazi yon grenn, li ka yon sòm, li ka yon pasaj, ki vèsè w pi renmen nan Bib la? Vèsè m pi renmen se sot Sòm 34 vèsè 8, L'ange de l'Etènèl campe autour de ceux qui le craignent et les arrache au danger. Zanj Bondye ap kanpe bò kote w, tout kote ou pase, tout kote Bondye, tout kote ou pase ou rive, zanj Bondye ap kanpe bò kote w. E m ka akonpanye l avèk vèsè sa ki di, tout kote ou mete pye w, li ba ou kòm eritaj. Paske kèlkeswa kote m pase, Bondye toujou pwouve m sa, li ban mwen kòm eritaj. Li fè m domine kote m pase a. Kèlkeswa kote m pase, moun toujou renmen m, moun toujou renmen, ta renmen kolabore avè m, renmen m travay bò kote yo paske tout kote m pase Bondye ban mwen kòm eritaj, Bondye rann mwen domine kote a. Se pa moun kote a k ap domine sou mwen, se men mwen menm k ap domine kote a. Sa vin pèmèt ke pawòl sa yo akonpli sou lavi mwen. Ok, ebyen bon, se te yon vrèman bèl entèvyou. Nou vrèman enjoy ti tan ke nou pase ansanm nan. E bon, pou nou tèmine, èske ou ta vle kite tankou kontak ou, petèt paj ou, epi yon konsèy ou genyen pou jèn, yon jèn kretyen nan moman an? Ki pi gwo konsèy ou te ka bay jèn yo? Bon, yon kretyen an jeneral. Epi ki kote nou, si nou bezwen antre an kontak avè w, yon moun k ap gad videyo a kèlkonk, kijan nou kapab jwenn ou? Ok. Avan, mwen vle remèsye Bondye an premyèman, e mwen vle remèsye DG nou Salmus Famus, ak tout fanmi l. Mwen vle remèsye staff KCY la. E mwen ap ankouraje tout moun, tout jèn, tout kretyen ki ap travay, oubyen ki gen yon ministè ki kèlkonk, ki ap travay nan èv Bondye a, nan ministè Bondye a, bat ke lè w ap fè l, pou w fè l avèk Bondye, pou bon, lè sa w ap fè a, pou Bondye avè w, e pou Bondye, paske san Bondye, menm si w ap di w ap fè, w ap jwe kibòd la, w ap adore, w ap preche levanjil la, san Bondye a, san èd Sentespri a, ou ka di se yon travay an ven w ap fè, se pèdi tan. Men, lè Bondye avè w, lè se Bondye ki rele w nan ministè a, lè se Bondye ki konfye w ministè sa, non sèlman w ap fè l, w ap beni nanm, w ap rachte nanm pou li, epi tou, Bondye ap beni w nan ministè a. Gen de bagay ou pa t espere, Bondye pral fè l atravè ou menm, paske sa w ap fè a, ministè Bondye konfye w la, nan travay Bondye w ap fè a, ou fè l avèk tout kè w, ou fè l avèk tout ou menm, ou pa fè l avèk de kè, ou pa fè l yon pye anndan, yon pye deyò, men ou fè l avèk tout ou menm, sa vin pèmèt ke Bondye ap beni w, Bondye ap pase avè w nan lòt nivo, rete nan lapriyè, paske nan ministè Bondye, nan ministè kèlkeswa ministè ou genyen, san lapriyè, si w pa rete nan lapriyè, w ap, Satan nan tantasyon, Bondye, Satan ap vin rive sou ou avèk anpil tantasyon, sitou jèn mizisyen, yo konn tou souvan di mizisyen pa konvèti, men nou menm mizisyen, nou vle fè diferans la, nou vle ke kèlkeswa kote nou pase, yo di, a maestro sa, menm si jèn vre, men li se yon maestro, yon jèn kretyen ki gen la krent de Dye, ki ap travay pou glwa Bondye. E se sa mwen ankouraje tout moun ki ap travay de la krent de Dye, de gen la krent de Dye pou kèlkeswa kote ou pase, se pa aparans lan ou dwe parèt, se, men yo dwe wè kretyènte a tout bon nan lavi w. Pou kontakte mwen, mwen ap kite nimewo m, kèlkeswa moun ki ap swiv, ki pral gade, ki pral swiv videyo sa. Nimewo m nan se 829 379 14 06. M ap redi l ankò, 829 379 14 06. Se nimewo sa a kite si ou ta bezwen al adore nan legliz ou, oubyen ou ta bezwen mwen jwe pou ou, oubyen ou ta bezwen fè yon seminè pou ou nan pou koral, pou gwoup chant ou, chœur d'adoration, e mwen disponib, e m kite nimewo sa pou nou rele pou plis planifikasyon, plis e pale pou sa ka vin posib. M te kontan avèk nou, m te kontan la avèk nou aprèmidi a, m te kontan fè ti pale a. Sa fè m plezi anpil, anpil. Oh, vrèman, vrèman reyèl plezi. Se KCY Studio. Ah, menm si m dèyè kamera, men yon gran lanmen. Ke Bondye beni nou, ke Bondye kouvri w, ke Bondye kontinye pase ansanm avè w, frè pa m. Mwen resevwa.